Mexico. Yon bagay yo di jamais vu. Sa n ap viv la nou poko janm viv. Sa vle di ke se yon ka de figi kote ke ou genyen sa k rele yon ouvriye politik, nou ta ka rele sa yon domestik politik, Mesye Paul, du fameux doktè Ariel Henry. E lè nou di sa, se de bòn fwa. Paske li pa janm montre bòn volonte li pou ke li pèmèt kriz la li jwenn deblokaj li e pou nou kapab rive pèmèt ke peyi a li respire. E depi pratikman jiyè 2021 jiska jounen jodi a, yon negosyasyon san parèy. E a chak fwa gen negosyasyon, a chak fwa gon woulman. Donk mentnan, Doktè Ariel est devenu le plus grand rouleur de ce pays, mais avec le support de l'international aussi. Parce que, étant donné que isi chak grenn nèg genyen yon blan nan pòch yo, sa vin fè ke yo pa janm asime responsabilite yo antan ke tèl pou bay peyi a chans ke l merite a. Le fameux président est décédé, il est mort, paix à son âme. Aprè sa, nou te panse ke yo ta pral bat pou yo jwenn yon solisyon ki plizoumwen apwoche de la konstitisyon, sa vle di yon solisyon, on pa, on ta ka yon egzekitif bisefal, prezidan e premye minis. Tout jwèt la fèt, nou pa janm ka abouti a rive a mete definitivman yon pouvwa pou rann peyi a fonksyonèl. Sa vle di ke yo ba yon akò 11 septanm, yo ba yon akò 21 desanm. Akò 21 desanm la, se la pwolongasyon de lakò di 11 septanm, pratikman, paske se son lè menm sinyatè. E an deyò de sa, se ke ou vin mentnan koulye a la, etan done ke gen Montana ki te gen yon wo konsèy de tranzisyon, Ariel bap, li akapare l pou li. Men l akapare l pou li, sa pa vle di ke li kapab akouche ide a. Donk yo nan batay koulye a pou yo wè ki bò wo konsèy sa a ka prete sèman. Èske se nan palè? Èske se nan primati, oubyen primati, oubyen ki bò? Ariel li menm, kòm bon entèlijan, kòm bon nèg k ap eseye lè woule woulè, li di ke li p ap ni nan palè, ni nan primati, men ki bò l ap ye jiska prezan pa konnen. Men pa kont, sè ke petèt aktè ki aksèpte patisipe nan akò sa a, nan Wo Konsèy la, pwobableman de bòn fwa, pwobableman de bòn fwa. Men m gen enpresyon ke yo pa konnen nan kisa yo pran tou. Yo gen dwa rive kote ke yo pa ka fonksyonèl, yo gen dwa rive pa rapò a ide ke yo genyen, oubyen sa k rele konsèp de peyi, paske kon lè ou non nan konsèy la, gen moun de referans ladan, gen moun ki gon istwa, gen moun ki gen pase ladan, donk ou ta ka di, pwobableman, a pral gen pwoblèm, paske m konnen ke doktè Ariel li menm, li pa pran konsèy la pou yon konsèy de apui, yon konsèy de sipò, pou di 1, 2, 3, 4, 5 pou fèt, li pran konsèy la, se jis bay yon imaj, li kapab blanchi l, wè, l ap blanchi l, menm jan w tande gen blanchiman lajan, nèg chèche blanchi yo tou nan politik, pou yo kab gon imaj politik, pou yo demontre ke yo se moun, men pandan se yo pa moun, paske gen yon jan w aji, ou pa aji an moun nan politik.